pou mwen, ma chérie. Nou anndan, sa n ap fè anndan la? Zanmi m yo kòman nou ye? Nou gen atis nou Anie Alerte ki bloke Okap maten an la. E m pa kache di nou, fanatik yo te vrèman kontan wè Zile a. E nou gen Rutshelle Guillaume ki deklare nan entèvyou, albòm nou bon, djaz nou bon, atis nou bon. E pou nou kontinye avèk zen Blondedy byen blan, ebyen maten an la, Blondedy deklare ke bouch byen blan nwè tankou chabon. Zanmi m, si w bezwen plis zen toujou, abone, like, pataje videyo sa, epi rete gade videyo a jiska lafen pou ka ranmase zen yo nan bon jan ti mamit. Demen Demen aprè midi Demen demen vin danse kòmye plaj Samdi samdi Dimanch dimanch fò libète fò libète Kòmandan kado kado Fè kontak avèm trè enpòtan. Ou konnen l gou men l manke cho. Ma vin manje yon lòt jou tande. Ok mèsi. Hein Ou gen pwason? Moun yo pran tikè nou, pran tikè nou, pran tikè nou. Nou ka rele m kounye a tou vin m gen tikè nan menm la. Si n pa vle deplase, m gen tikè nan menm m ap pote bay nou la. Nou ka rele m la pou pran pakèt vi nou nan 47 00 63 49. 47 00 63 49. Nou ka rele m, ekri m sou WhatsApp pou n pran tikè nou san pwoblèm. 15 mas pral gen lòbèy. Epi demen, kòmye plaj. M bay love la. Ani nan fritay. Ou fè foto avè l, mwen ta touche l. Se vre? Wi, ou pa vin jwenn avè l. Enben m pa touche w menm. Enben n ap vin jwenn ansanm. N ap vin jwenn ansanm. Asan nou gen lam? Ah, ou poko sou vann. Alò atis an vakans. 15 mas, 15 mas pwochen, Fò Libète, achte tikè nou, achte tikè nou, vin pran konpa. Pral gen sipriz, Zile Rezo de Canada, DJ Peter Vibe, DJ Flo, 2500 goud Trinity Borders. Vin enjoy. Atis Zole Specimen TZ Production. Ok. Epi depi m antre nan kamera. Sonje m di n sa, veye pou menm bay Okap la pa rive. Pran tikè n bonè. Pran tikè nou bonè m di n sa deja. Pran tikè nou bonè. Pran tikè nou bonè. Bon, bon, mwen pran cheri. Nou anndan, sa n ap fè anndan la? Ah, n ap aprann. Ah, ok, ok. Moun yo poko antre. Ebyen, ok. Laetitia! Bèl sa madanm nou pral Matant, pran valiz mwen an nan machin nan, pran valiz nwa a. Frè m bon ba wi Jeff banm. Ann depase pou n pa depase nou. Pakin sa a, hein? Pa degaje w. Nan dayèt. Rutshelle pa vle m manje. Wow. Frè m. Tizo, pa pran m nan kamera timoun yo non. Yes. Pa pran m nan kamera timoun lekòl yo. Non, pa gen pwoblèm. Ya nou pa di mèsi. Kote m ka gade Ani. Sak pase? Pa mete nan kamera non. Non cheri. Kote se nan televizyon m ka pran chak jou. Atann, atann bro. Talè, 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 talè. Ya. Aprè m ap jwenn ladann tou men. Atis la e mwen, m al chache yon timoun lekòl 10 dola. Yon timoun m al chache lekòl. Ani. Gade Ani. Vin, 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 vin. Sa nou pap filme l. Ani ap fè don. Ani ap bay kòb. Sa lele nou pa bezwen filme l. Mèt vini, mèt vini, mèt vini, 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 vini. Mèt vini. Frè m. Gade, paj fantezi pou mwen, mwen li, m ka pran l? M ka pran li? Alèz. Nou pa ka pran kòb la. Non, pa pran kòb la. Jeff. Ey, lè Annie te vin fè konsè a, m tèlman fè views ansanm avè paj mwen an sou nimewo m ansanm avè Anthony. Ah, ok. Pa ede Tekno filme nou. Tekno pa ladan non. 15 mas, 15 mas, Fò Libète, Zile, sou envitasyon TZ Production, Kola Kouwòn Santan. Vin enjoy nou, vin enjoy nou, vin, oh, vin enjoy nou, vin enjoy nou avèk Zile a, vin relax avèk Zile. 15 mas, Fò Libète, nou pral pran konpa, nou pral pran plezi nou avèk djaz nou. Trinity Borders, 2500 goud. Epi demen, vin sipòte Kado Production, premye plaj. Gen 3600 moun la, si moun sa achte tikè la, bal la fini, bal la tou bon wi. Achte tikè nou nan Trinity Borders, Fò Libète, nan CRL Wanament, Brise de Luxe Wanament, achte tikè n bonè. Paske dimanch pwochen, bagay la pral rèd. Annie fò ti vire. E pli resamman gon machann ki te atake m sou tiktok lan la a, ou konprann, djòl li tankou moun chabon, ok, k ap vann chabon, yes bouch mwen pa nwa, egzakteman, moun blonde light yo bouch nou pa ka nwa, Si w ap sèvi a Blonde Light, djòl ou pa ka nwa. Nan Blonde Light pa gen afè djòl nwè, pa gen afè djòl chabon, ok? So se sa k fè ke mwen reyalize gen anpil moun ki bezwen l, ok? Mwen reyalize ke gen anpil moun ki bezwen l, gen anpil moun ki nan nesesite pou yo eklèsi bouch yo. E m ap di nou sa sensèman, m konn anpil moun ki ap sèvi avèk pwodui k ap eklèsi po yo, men bouch yo nwè. Ok bouch yo nwè bouch yo nwè depi 2018 bouch mwen koulè sa al gad tout foto m tout videyo m ok al gade yo pou wè wap wè bouch mwen te toujou koulè sa. Album nou bon, jazz nou bon, atis nou bon. Ouvè kòn. An nou ale nan Twelve Era, medam, mesye, yon album ki te sòti Le 12 novanm dènye, avèk 22 mizik. 21 tit, 21 tit. 21? Wi, se 21. Paske l'intro se la voix de Frantz Duval. 22, 22 track. Ok, pa gen pwoblèm. Ann di 21 mizik. Yeah. Ou soti l yon 12 novanm. Yeah. 12, 21. Wè. Poukisa? 12 ans, les 12 ans de carrière de Rutshelle. E gen plizyè rezon ki te fè n soti l 12. Paske Rutshelle nan nouvèl era. M pa di nouvèl era. Rutshelle nan yon transfòmasyon. La, aprè 12 ans de carrière, se yon, avèk tout ekip lan, se gade n ap gade kisa nou pa t fè, kisa n dwe fè, e kisa pou nou, ki pral pèmèt ke nou avanse. Si n vle avanse. Kisa nou pa t fè nan lòt albòm yo, nou santi Pa menm nan albòm, kisa nou pa t fè. Non, non, m ap pran yonn nan egzanp yo nou vin fè nan albòm sa. Albòm sa, li gen plis mizik dansant ke nou pa t gen avan. Premye albòm Rutshelle pa t gen mizik konpa, dezyèm nan pa t gen, twazyèm nan te gen petèt 5 sou 15. E la a nou gen yon albòm dansant. Ok. So, yes. M panse pi gwo bagay la se kisa nou pa t fè sou QQA ke nou vin fè la, se ke nou gen yon albòm jodi an ki Si w renmen danse, ou renmen night club, album sa se pou ou. Kisa atis la pat fè, li vin fè la? M panse ke jodi an nou gen yon Rutshelle ki plizoumwen ouverte, ki plizoumwen ouverte. Ou pa pral di blofè ankò non? Non men l vini wi, li vini wi, 3 zè tan aprè wi. Men li la, li la kanmenm, li la kanmenm. Je dis bonsoir à Jackie. Medam, mesye, se Jackie ki rive nan studio a, pandan ke Ruth te jwe kòb, te jwe kòb li, li di li pa vini vre. Men nou te di l misye ap vini. Li banm pawòl la, l vini vre wi. Dakò Djekiz. Djekiz, pran chanpay, pran chanpay se selebre. E la pou chita wi Dje. An ou pa parèt? Non. Mwen te vin pèt avan wi. Pran chanpay se selebre n ap selebre. E ou kapab chita si w vle di hi, w ap rale mikwofòn sa, mete ekoutè sa nan tèt ou. Mete chanpay, se pa chanpay ki manke la nan chanm ble Alaska la. E Li fè frèt anpil? Bon djab pa sale. Bon mezanmi. M pa konprann pati sa non. Djekiz Djekiz gon flannè li pa gen lakay li menm. Non timid li timid konsa wi. Ou chita, ou chita, ou salye nou, pa salye moun ki pi pèsonn ki pi enpòtan. Ki pi enpòtan pou li la wi. Timidite k ap kale l la. Djekiz bonswa. Bonswa, sa k ap fèt? Mete, mete, mete. Mete ekoutè yo. M panse w pa t ap rive. M panse w pa t ap rive. Tout bagay anfòm, anfòm wi la. Tout bagay anfòm? E kòman w ye? Monchè nou anfòm, n ap pran vi nou. E ou di ou pa t ap pale, men ou wè, ou wè, ou wè, se sa k rele la voix des femmes, oubyen la voix d'une femme, c'est comme la voix de Dieu. La voix de Dieu. Ah wi, m pa t ap pale. M te vin asiste jodi a men. Men a distans, ou t ap viv anbyans lan? Oh wi, wi, m t ap swiv wi, depi nan machin nan, m t ap swiv. Ebyen, selebre, selebre menn, selebre se chanpay. Ebyen, Ruth, la nou. Ou di retire vè a ankò. Bon, mezanmi, sa fè afè nou la, mezanmi. Gad yon koze, mezanmi. Di moun yo se selebre n ap selebre. Mezanmi, sa moun yo gen la retire vè, retire vè. E wè n te wè m, wi. Se yon viktwa li ye. Ok, nou t ap pale la pou m di w ke kisa. Oh, yo di m se pou, ah, ok, yo di m se pou TikTok. Oh, ok, wè. Oh, ok, ok, si. Ah, wè, wè, lè m di nou m pa eklere a nou. Non, non, it's ok. Sou TikTok ou pa ka ap fimen, ou pa ka, w ap bwè epi pou live. C'est vrai? Oh, ok, ok. Can't do that. Ah, eh bien, laisse-moi recommencer alors. Bon, bon, fè.